Hey! Telefòn nan vin dèyè? Merd! Byen jwenn, byen kontre. Kounye a w pral di m kiyès ki Sandra. Sa w fè la? Ou kanpe la avèk yon pwalon nan men w. Sandra? Ay! Yo, yo, vin la, vin la. Ou pa ka pale la, monchè. Tou pre madanm ou pral ouvè sijè fanm, ou serye, menn? Wè, fòk mwen mennen yo k rele m la, wi, baz. Non, n ap pale, men fò w ta wè madanm mwen. Madanm mwen se yon zòrèy val genyen, wi, menn. Ou wè madanm mwen. Sa vle di, devan madanm mwen, devan pòt la, ou vin ouvè sijè lòt fanm avè m, menn. Ah, e ou k rele m la, wi, papa? Non, m rele w, menn. Fò w fè atansyon avè m. Madanm mwen se yon zòrèy satelit anbòl li ye, wi, baz. A kèlkeswa distans nan kilomèt l ap gen ni son ni imaj, l ap kapte yo, wi, menn, sa w pale menn konsa, menn. Ou fanm ou kaka la m pa renmen l, non. Kisa? Ou di ou pran foto, w ap voye l pou mwen. Monchè. Jiskaprezan m poko wè foto a. Bon, tann, bon m esplike w kreyati a nan tout entegralite l. Bon, timoun nan bèl, li stile, manzè konn pale, men m p ap ba w manti, m gen madanm wi, men li vo lapèn pou yon ti menaj deyò. Pase, baby, apa de madanm mwen m gentan renmen ki la, ti menaj sa m gen la baz mwen, menm si m pran sida ladan l, m pa regrèt non, manzè dous anpil wi baby. M p ap regrèt si m pran sida nan manzè non. Sa w ap di a la, bagay sida m pa konnen l, men bagay e bèl stile sa m konnen l byen menn, manzè se yon bon moun li ye tou. Ah monchè fanm sa si m pa t rive ou t ap pran l nan men m baby, pase pou jan w ap ban m chalè pou m degaje m bon sou li a, pou m santi si m pa t fè yon bagay ou t ap gentan pran l nan men m. Pandan w ap di sa tou, ban m wè foto l menn. Ah monchè ou bezwen wè fanm nan baby, ou nid li bezwen wè, ou bezwen montre w nid li. Klè menn, paske foto ou konnen m konn fanm nan deja, ban m wè foto a menn. Ah brother, ou mechan anpil wi baby. Ou te gentan di w t ap voye foto a mwen. Kòm se ou ki te fè m kado l, m ap fè w wè nid li. Men a kondisyon w pa janm mande m bagay sa ankò. Hey, kot telefòn mwen? E pa mwen w ap mande pou telefòn ou? M kite l anndan an san kòd menn. M cho a madanm mwen. Hey! Telefòn nan vin dèyè? Merd! Byen jwenn, byen kontre. Kounye a w pral di m kiyès ki Sandra. Sa w fè la? Ou kanpe la avèk yon pwalon nan men w. Sandra? Ay! E ou m ap tann ou. Cheri, se yon long istwa ki gen yon pakèt, yon pakèt bagay ki gen rapò a Megby sèlman. M pa konn anyen de Sandra sa w ap pale a la. Sandra ou di wi? Ti manmigèt sa yo m konnen yo byen. Megby, vin non men. Madanm mwen. Madan Kalòs, madan sektè. Ni ou ni asosi w ap pran bwa. Kòman w ye la? Li mande kiyès ki Sandra a bwòdè. Ou ka reponn bagay sa. Ah ok, madan sektè fon ti tann. M ba l bwòdè. Talè bebe, tèt frèt. Yo, m cho, Megby, Megby, m cho, m cho. Megby, m bezwen wòl antrav. Ou pral jwe antrav pou mwen? Pou degaje fè koukonnen bwòdè pou pran pwosè a pou mwen pou di se moun ou cheri. Bwòdè, pa gen pwoblèm pou m jwe fim nan pou ou, men sèlman w ap peye m wi papa. M ap jere sa monchè, m ap ba w 1000 pèso pou jere wòl la pou mwen menn. Non, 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 w ap ban m 2000 pèso papa. Oh Megby, sa m di w m genyen l menn. Jere sa pou mwen menn, e konsa m ka fè l wi menn. M ap ba w 1000 pèso bwòdè pou di se moun ou bwòdè w ap jwe privilèj pou di se moun ou e pa fòt ou menn. Enben ok, 1000 pèso w gen? Wi. Pa gen pwoblèm. Enben ou wè. Kòman fè menn? Talè cheri. Hein? Vin la, vin kanpe la. Kòman fè menn ou ekri madanm ou sou telefòn ou kounye a fè madanm mwen wè l li fè ap poze m kesyon ap fè dout de mwen menn. Baz, e patnè m ou menn. M di w e pa fòt mwen menn. Yo, telefòn ou an te nan men m vre menn pandan nou t ap benyen an baz mwen, m just ekri. Enben al eskize madanm mwen non, ou pa gen dwa fè sa menn. E zanmi w dwe jere zanmi w konnen m gen fwaye menn. W ap kraze fwaye m Megby. Baz, m ap eskize madanm ou baz. M ap tann nou. Fè ti mannigèt la byen. Ah, ou pa bezwen enkyete w cheri. E vye moun mwen madan sektò. Ok Megby, sa se moun ou. Wi Megby cheri. Pwoblèm ki vin poze, m ekri l sou telefòn misye a paske telefòn mwen an pa t nan men m. Ebyen ban m li kèk mesaj fanm ou an ekri sou telefòn mari m nan. Ou pa bezwen fouye twòp, ou pa bezwen doute, ou pa bezwen li mesaj, mèt ban m telefòn nan. Ey! Humm! Ou se nèg dous mwen m pa ka viv san ou. Pa vre moun ou? Wi moun di sa e moun mwen. Hehey! Ou endispensab pou mwen, ou tèlman bon cheri, ou fè tout kò m tresayi lè m wè w. Pa vre? Moun ou toujou Megby. Moun Megby cheri. Klè wi. Ok, e sa lè l di konsa ke sektò, si madanm ou ap dòmi vin kote m nan pou ban m rès sèvis lan, se ou menm toujou pa vre? Li site non? Ay di w rele sektò, ay di sektò menm rele Megby, pa vre? Ou pa ekri ti Megby l ye? Vin apwoche, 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 vin eksplike m plis toujou. Kidonk, nou fè echanj de non. M ap tann ou. Gen kontra nou avan nou papa. Hein? Ou vle m li toujou pou ou? M ap li pou ou toujou. Ou vle toujou? Megby, w pral, ou pa fin jere rès kontra a? Mache sou mwen vagabon! Non, ou pral eksplike m kiyès ki Sandra. E ou pral tou di m poukisa w ban m manti, ou di m se moun Megby l ye a. Enben, m ap vini wi, met pwalon atè. Mete, mete pwalon la. Mache sou mwen vagabon. Megby! Ale! Ale!